Salut, salut, salut tout le monde. On fwa de plis, se zanmi nou Yves. M pap kenbe nou, m vle pran yon segonn nan tan w jis pou m fè yon anons pase byen rapid epi pou m fè yon ti salitasyon avèk nou tout. Kisa l ye? It's game time. As you already know, tout moun ap pale de yon sèl bagay, Super Bowl, Super Bowl, Super Bowl. Lari an cho, tèt tout moun cho. Depi w gad foutbòl, pa gen kote pou met kò kounye la. Alò, Evolisyon te jije bon pou l patisipe nan bèl ti wikenn sa ansanm avè w, jis pou l ka fè santi prezans li pandan wikenn cho sa. Bon, avan nou antre nan detay yo, m te vle pran yon segonn pou m salye tout moun ki te la ansanm avèk nou ane 2019 la. M swete ke nou te pase yon trè bòn ane 2019, kit se te zanmi, kliyantèl, fanatik, ènmi tou, nou pa gen pwoblèm. Tout moun se moun. Nou swete ke w te pase yon trè bòn ane 2019. Ane 2020 an kòmanse, byen ke janvye fini, alò m swete nou bòn ane 2020. Wi, se vre m an reta, dezole. Men on dit toujours mieux vaut tard que jamais. Alò m fè l kanmenm, m swete nou bòn ane, m swete nou yenke siksè, pwosperite, and lots of blessing. Nou konn san blessing nou pa pral ankenn kote, kòm m toujou di, kòm dabitid. Bon, with that being said, let's go back to the game. Kijan w genyen ansanm avè nou? Ekip ou ap jwe demen si Dye ve. Ekip ou pap jwe demen si Dye ve, pa gen pwoblèm. Jis di m kiyès ou panse k ap genyen demen si Dye ve nan Super Bowl la. Depi w ka fè sa, anba videyo sa, mete non ekip lan. Si se 49ers w ap sipòte, mete 49ers. Si se Chief, mete Chief. Depi non an te gentan la deja, ekip ou genyen, jis rele nou demen si Dye ve aprè game nan, plase order w, buy one get one free. Yep, that's right. Buy one get one free. Depi non an te gentan anba l deja. Ou gen jiska third quarter nan game nan demen si Dye ve. Just go there, put your comment right now. Depi m fin poste videyo an, ale anba videyo an, mete comment ou jiska third quarter nan game nan. Depi se ekip lan ki genyen, demen si Dye ve jis rele nou, bay non, Team Evolution ap verifye tout bagay, nou fè shipping voye ba ou. Tout bagay, buy one get one free. W achte savon an, you get another one free. W achte aftershave lan, you get another one free. Si se 7 nou achte tou, w ap jwenn yon savon, yon aftershave gratis. That's it. Se sa sèlman li ye, wi. Weekend nan cho, Evolution pa vle chita endiferan, li vle patisipe ansanm avèk nou. Alò, ti mesye yo, motive, ale anba videyo a, mete kòmantè. Ti medam yo tou k ap gade foutbòl tou, menm si w pa gade foutbòl tou, ou jis bezwen pran chans pou ka achte pou mari w, mennaj ou, zanmi w, fè sa, Evolution ap tann nou. Mete non ekip ou panse k ap genyen an, pran telefòn nan, rele aprè game nan fini, that's all it takes. Alright? So, eskize m tou pou abiman Lakers ki sou mwen an, an di most likely Kobe. M pa vle nou panse ke m twouble, m ap pale de foutbòl epi m abiye an baskèt. Rezon m fè l e poutèt nou tout konnen ensidan ki te fèt dimanch lan pase, ki te frape anpil moun. Se youn nan moun ki te frape tou paske m se yon gwo fanatik Kobe, m gen prèske tout jersey li yo, m ap swiv li depi lontan. Depi lè m p ap swiv Michael Jordan ankò, depi lè l retired, so se Kobe m ap swiv. Alò, misye se yon moun m te swiv li, kit se te o pwen de vi spòtif, o pwen de vi pèsonèl tou, se menm bagay lan tou. Li te yon modèl pou mwen, alò, sa te frape m anpil e m te jije bon pou m te pwouve kijan ke mwen peye gratitid mwen anvè fanmi li e avèk tout lòt moun ki pèdi yo. So, pou tout semèn nan, mwen te mete gears Lakers mwen sou mwen, y ap fini demen si Dye ve. Alò, se sa k fè m parèt konsa aswè an, se pa poutèt ke m twouble de spò, se jis poutèt m vle peye respè avèk yon moun ke mwen te apresye anpil, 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 antan ke yon spòtif e yon pè de fanmi ki te yon modèl tou sa. Paske pou mwen, Kobe te yon lejann e l ap toujou ret yon lejann. Alò, se sa k fè m konsa. So, dezole ankò, se pa twouble m twouble de spò, se jis gratitid. With that being said, that's it. M swete nou tout good luck. Tout moun ki patisipe, e si w pa patisipe tou, pa gen pwoblèm, ou ka patisipe yon lòt lè ansanm avèk nou. So, let the game begin. M te di w m p ap kenbe w twòp. Till next time. Peace.